Mezanmi, jan m wè bagay yo ap dewoule la, se nou tout wi ki pou leve kanpe met ansanm pou peyi a rale on souf. Si nou pa asepte fè sa, m pap ba nou manti, nou fenk kare nan mizè wi. Sa n ap fè menm Nono? Mwen menm ki prèske rale tout yon ane, m pa janm santi yon tèt fè mal ni yon vant fè mal, m di e pa pi bon m pi bon pase sa ki ale yo, s on gras Bondye fè m. Maten an la kòm pou rekonpans m leve m di a ban m fon rive legliz la. Lè m parèt konsa, m tann moman ofrann nan rive, m leve m mete 50 dola nan ofrann. E pa 250 goud m di non non, 50 dola. Ok, sa rete la. Lè legliz la lage m fè sa pou m sòti, menm kote a m santi yon moun ki kenbe m fap. Lè m voye zye m, lè m gade m wè se pastè a. Pèp ayisyen nou pral kriye. Li rale m al sou kote avè m. Pou l ta swete m konvèti chak dimanch pou m vin legliz la, paske yon nèg tankou m legliz la pa ka pèdi m. Èske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi? Mezanmi nou mele nan peyi a wi. Wè nan moman sa nap viv la la, depi yon moun ou pa kale zye w, ann pare yap kale l pou ou. Maten an la mwen menm ki leve konsa, m di jodi a la m deside m fon rive kay oungan. Men kòm pou la premyè fwa map eseye fè sa. Lè m parèt konsa, menm kote a ougan ban m yon lanmen fap! O pit gason m, m wè w kite lakay ou vin la pou yon fanm m wè kap twonpe w. Epi podyab mwen, kote m jwenn fanm sa? Yon kòb wi m met lakay la m pa wè l, m vin gade kiyès ki pran l. Èske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?